k gen la blòd la? Mozo menm. Ap mare menm, pa gen pwoblèm avè l. Ban m di w pawòl menm. Ou poko janm mete avèk yon bèbè nan vi w menm. Ki kaka misye ap di la? Misye pou tout tan kanpe kaka y ap pale. Ki kaka bèbè sa misye ap di? Ki bèbè m ye menm? Ou wè si w poko, anben. Pa tande, sa m pa renmen koute w la. Ou pa janm pale, ou pale serye menm. Ki bèbè sa misye ap vin pale? Anben, si w poko mete avèk bèbè nan vi w, ou konnen tout bagay yo se yon jou kòmanse. On jou pou kòmanse mete avèk yon bèbè nan vi w. Atake w abitye. Kòmsi koulè konsèy sa ke w ap vin ban mwen? Oh, bèbè a yon moun li ye menm. Ann pale nan serye. Monchè, yèswa m kwaze avèk yon bèbè ti bèbè. Gade, si te bèbè sa a, an ban m bwa menm. Kouman w fè bay bèbè a kou a menm? Monchè, bèbè a frekan anpil menm. Bèbè a frekan anpil ti bèbè. M sentre bèbè sa anba yon bwa ti bèbè. Si poko janm tande sa isi ti bèbè, ou pèdi twa ka nan vi. Ay, wi, ou pèdi twa ka nan vi. Ou pèdi twa ka nan vi. Yèswa, m al mete avèk yon bèbè ti blòdè. Gade, bèbè a se kout kouyad san rete menm. An kòmsi, men kaka, m konnen bat ou bat bèbè a. Men e pa kale m kale l monchè. Bon, on gè m t al fè avè l sou kabann. On gè. One sa yo rele gè sou kabann nan. Gè sou kabann se avèk fi m fè sa mwen. Avèk fi m fè gè sou kabann. Se fè m ri men, sa k pase? Monchè, m kwaze avèk yon bèbè ti dòdè. Bèbè a pa vle gouye. Lè pou l gouye, sou epenn ti tèt m genyen, m pike l nan dèyè l, l ap ban m kèk ti gouyad tou piti men. Bèbè sa bon mwa 6 men. Men kijan, w ap tande?